Frè m, sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi. Mwen se zanmi nou Simson Romulus. E mwen fè bout videyo sa a pou mwen pataje avèk nou lòt fwa ankò. E mwen menm, mwen se yon moun ki kite foutbòl depi lè mwen a laj de 25 an. M pa jwe boul ankò. Paske m te vin resevwa yon doulè nan jenou m. E jenou m te vin pran dlo. Bon, tout zanmi, ansyen zanmi yo konnen sa, yo konnen sa m ap di a. E youn nan meyè lateral goch ki te gen nan zòn mwen an. E ki fè anpil gòl tou, kòm lateral goch. Alò, e nou konnen sa. M pa bezwen rive pi lwen paske pou m pa fè videyo a pi long. Gade byen. E pou doulè nou menm nou pran pandan tout sware sa a, e m konnen menm jan avèk mwen menm, yè swa l te fè sòt 3 zè dòmi pa t ka pran m, e m panse gen 90 a 95 pousan ayisyen ki pa dòmi yè swa, k ap panse avèk evènman sa a ki pase a. E yon ti peyi tankou nou, nou mete Ekòs chita, yon Ekòs ki afwonte avèk Angletè, li afwonte avèk La Oland, La Frans, Espay, Itali, Lalmay, Pòtigal, se avèk gwo ekip sa yo Ekòs afwonte, paske se yon ekip an Ewòp li ye. Epi nou menm ki fè 52 ane tèlman nou pa t bon menm, nou pa t ka menm patisipe nan menm nan dènye faz, faz de gwoup nou pa t janm rive. Alevwa pou nou te rive nan faz final de la koup di mond. E nan poul nou te ye a, nou te pase kòm dènye nan poul nou te ye a. Tèlman nou pa t gen okenn valè. Ebyen jodi a, jodi a, nou vin jwenn ekip ke nou t ap chèche depi dèzane, dèzane a. Ebyen m vle di sa, fè sa rive nan zòrèy federasyon an pou mwen, souple. Mwen menm mwen pral ekri nan paj, sou paj federasyon ayisyèn nan, sou tout paj yo m pral ekri anba pòs yo pou m di yo degaje yo, fè nou konnen ki desizyon abit la pran avèk fifa. Ki desizyon fifa pran avèk abit la? Paske sa pa ka rete la. Asireman m konnen gen yon lwa pou sa. Gen yon lwa pou sa. Yon abit ki abitre yon match nan eta parèy konsa. Abit sa dwe jwenn avèk fifa. E federasyon ekip ki sibi abi sa a. Paske se pa fasil, se pa dous. E m vle di sa pou federasyon ayisyèn nan konnen sa. Gen de e de ayisyen, ayisyèn ki pa dòmi. E ki ayisyen ki ak dlo nan zye apre match la. Paske nou pèdi nan eta ki trè lèd, ki trè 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 lèd. Se pa yon match pou nou te pèdi. Se pa yon match pou nou te pèdi menm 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 menm. Nou pèdi l gras ak abit la. Alò, malgre m bay e Sébastien Migné yon ti tò osi, paske Sébastien Migné, ou pa ka di avan koup di mond lan, ou te mande, ou te mande pou yo ranfòse ekip la ba ou. Anba redi, anba redi, nou ranfòse ekip la ba ou, nou ba w 3 bon jwè, ki se Isidore, Lenny Joseph e Simon Dominique. Epi nan 3 moun yo ba ou a, premye match ou nan koup di mond, ou mete yon sèl titilè. Pandan ke ou te mande ranfòse, yo ranfòse klèb ba ou, e ou wè sa nèg yo te fè nan devan Nouvèl Zeland, pou jodi a ou mete ekip la titilè. Olye ou ta mete 2 ladan yo titilè, ou mete yon sèl titilè. E lè w ap retire, lè w ap mete lòt la, ou retire youn nan grenn ou te mande a, ou retire l, ou mete yon lòt. E fòk m ta swete pou federasyon ayisyèn nan rale zòrèy antrenè a pou mwen. Paske se konsa nou ap rive lwen. Si, paske si nou te bon, ou pa t ap mande ranfòse ekip la. Si sa ki te nan men w yo te bon, te kalifye, te gen konpetans pou koup di mond, ou pa t ap mande ranfòse ekip la. Si w mande ranfòse ekip la, se paske ou pa fin kwè nan sa k te la yo. E jodi a, yo ba ou 3 ladan yo, e 3 sa yo, ou wè konpetans yo, ou wè sa y ap fè, ou wè kijan yo jwe, epi ou retire yo, ou pa mete yo jwe. Sa trè lèd. Paske avèk Bellegarde, ou pa ka jwe 4-4-2. Avèk Bellegarde, ou pa ka jwe 4-4-2. Avèk Bellegarde, se 4-2-3-1 pou jwe. Paske Bellegarde, ou pa mete Bellegarde nan vrè plas li lè w jwe 4-4-2. E chans pou ou, ou gen Simon. Nan plas ou ta mete Bellegarde la, ou gen Simon Dominique k ap jwe l. Kounye a ou ta dwe jwe, fè Bellegarde jwe nan vrè plas li, dèyè do atakan an menm. Se youn nan rezon ou wè atakan yo pa jwenn boul. Poutèt kisa? Bellegarde desann twò ba. Paske si Simon te la pou t ap ranmase boul li menm avèk Daniel Jean Jacques, epi pou l ap pote bay Bellegarde, epi pou Bellegarde ap pote bay atakan an, Isidore t ap jwenn plis chemen ekip la pi byen pou l fè de chout, pou l fè de aksyon gòl. Men elas, ou voye Bellegarde twò ba. Pale avèk Sébastien Migné pou mwen. Avèk Bellegarde, ni pa ka jwe 4-4-2. Voye Bellegarde nan vrèman plas li t ap jwe an Angletè a. Fè Bellegarde jwe dèyè do atakan an menm. Mete Simon e Danley Jean Jacques jwe plas sa a. 4-2-3-1. Si w ap jwe san Bellegarde, ou ka jwe 4-4-2. Paske Simon ka jwe l. Dominique Simon ka jwe 4-4-2 avèk ou. Men avèk Bellegarde, si w ap jwe 4-4-2, w ap gaspiye Bellegarde. Avèk Casimir, si w ap jwe 4-4-2, w ap gaspiye Casimir. Ou ka jwe 4-4-2 san Casimir avèk Dickson. Men avèk, si w vle jwe avèk ni Bellegarde, ni David, ni Simon, ou dwe jwe 4-2-3-1. Danley Jean Jacques e Dominique Simon nan vrèman plas li, epi Bellegarde an 10. Epi se tou. Men ekip la, ou gaspiye m, Sébastien. Ou gaspiye m, frè m. Ou gaspiye m.